tout moun, espere ke nou anfòm. La, nou nan Santiago de los Caballeros. Nou nan inogirasyon ofisyèl Aroma Kitchen and Bar. Fòk mwen di w ke se yon gwo aktivite, jodi 31 janvye 2026 lan. La se devan an nou ye. M pral gen pou m kapab montre nou tout espas la nèt an jeneral kòman sa ye. Donk se yon trè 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 bèl restoran. Anndan se bagay deklas nèt nan Aroma Chicken. Donk nou la, nou pral fè w viv aktivite sa. Nou pral pèmèt ou kapab viv tout sa k ap pase anndan Aroma. Donk deja nou la nou menm pou nou kapab pote pou ou imaj, son, eksetera. Nou pral gen pou nou rantre anndan an pou nou montre w kòman espas la li menm li deja prepare, gen aranjman k ap fèt anndan an, gen DJ k ap aranje yo. Donk la a se nan rantre a nou ye la a, sa se rantre Aroma. Fòk mwen di w se yon aktivite ki li menm ki rich aswè a la. Donk Aroma ap resevwa tout kalite moun aswè a la. Donk nou espere w ap kapab byen enjoy ou pou kapab wè epi viv kijan aktivite sa li menm li ye. Donk la se moun yo k ap prepare yo, se ansanm de aranjman k ap fèt, jan w kab gade l medam mesye. Donk m panse ke gen anpil travay k ap fèt. Men ann atandan m te vle montre w devan bar lan. Nou devan bar lan, se espas kote moun yo menm yo prepare. Donk m espere ke ou pral enjoy aktivite sa ansanm avèk nou medam mesye. Donk nou kab gade l, se yon bèl set up, se Aroma Chicken and Bar, bagay serye nèt. Kameramann ap montre w espas lan, kòman aranjman yo ye, kijan set up la li menm li ye anndan an. Donk gen tout antite yo nèt an jeneral. Jan w kab gade l, sa se tab yo ki aranje la. Ou ka mande sa w bezwen. PDG Kal ki li menm ki mete restoran sa a. Donk avan tou li te gen yon lòt non. Men sa ki enpòtan kounye a se Aroma Chicken, Aroma Chicken and Bar. Donk nou la nan Santiago de los Caballeros pou nou kapab fè w viv trè bèl aktivite sa a aswè a ki se grand opening Aroma Chicken, medam mesye. Donk n ap eseye montre w bèl espas ki genyen. Donk moun yo, y ap enjoy yo la, ok. Y ap byen, byen enjoy yo. Donk se yon trè, trè, trè bèl restoran ki gen tout bagay ladan l nèt. Donk ou kapab eseye enjoy ou, si w nan Santiago de los Caballeros oubyen ou ta rantre sòti nan lòt peyi, ebyen ou gen yon sèl chwa ki twouve yo nan Santiago de los Caballeros, medam mesye. Donk talè n ap gen pou n fè yon ti pale ansanm avèk PDG an. Ou kab gade l. Bon, mwen eseye fè yon ti chita pou m montre w kòman m alèz. Ok, w ap alèz. Depi w vin nan Aroma, w ap trè, trè, trè alèz. Donk fè m konfyans, ou p ap rate anyen menm ditou. Men avan menm nou kontinye montre w, kite n al fè yon ti pale ansanm avèk PDG a ki li menm ki la ansanm avèk nou, ki pral pèmèt li fè yon ti pale tou kout, ba nou yon ti briefing de Aroma, kijan sa ye, epi konsa n ap kapab pèmèt ou viv aktivite sa, medam mesye. PDG, ou ansanm avèk nou la, se yon plezi pou nou. Bèl kanal avè nou jodi a, hein? Radio Télé C'est Plus, ikonpri lòt gwo medya ki la. Monchè, sipriz la vo lapèn, li vo lapèn. Di nou kòman emosyon an ye? Bon, jiska prezan, ou ka wè m, m ap fimen bon siga la nan moman, m kòmanse tranble. Paske gen de bagay ki rive ou pa t expect li pral vini, ok? Sa m ta di w, m santi m kontan menm ke n ansanm avèk nou jodi a. Trè byen. Epi, nou vin selebre, nou vin fè yon bèl fèt. Aprè anpil tan, jodi a la nou met yon bèl, nou te pran yon bèl inisyativ yon jou, e pou nou kreye anplwa, konprann, pou nou leve e ras nou, paske aprè tout sa k ap pase lakay nou, pou nou montre ke se pa sèlman sa k mal nou konn fè, nou konn fè anpil bagay ki pozitif. M panse ke pandan nou la avèk nou, m ap fè yon ti tounen nan lokal la pou montre moun yo yon bèl espas ke nou kreye pou anbyans nan kominote a. Nou di waw! Yo toujou di Ayisyen pa konn fè bon bagay, men nou menm nou pa nan lis sa a. Nou retire nou otomatikman, nou pa nan lis sa a. Konbyen tan sa pran w pou w met yon setup konsa kanpe pou moun Santiago? Pwojè sa se yon pwojè de 18 mwa. Waw! Paske yon ti tan tou, ou ka pran yon moman pou travèse nan klèb la. Wè, nou pral nan klèb la. N ap travay nan klèb la, la prèske la pou nou wè si mwa de mas si n a fini l. Men inisyativ sa a, li pran nou 18 mwa pou nou fini pwojè sa a. Se yon bagay ki difisil. M ka fin fè bagay la jodi a, demen maten m di m pa renmen l, m kraze l. E pa difisil non, ou pwòp. M pwòp mwen. Ou konn bon bagay. M gen gou. Antouka. Men, kounye a, di nou non kounye a talè la pral gen moun la, anbyans la pral cho. Anbyans la fèk kòmanse, li 8 è, 8 è 50, anbyans la fèk kòmanse. Bon bagay. A 10 è m panse n ap demare. Fòmèlman, paske tout moun te gen randevou 9 è 30, 10 è. E nou pral fè yon bèl fèt. Ou ansanm avèk nou la? Nou la, men kòman meni an ye pou tout moun ki pral swiv? Kòman meni an ye? Monchè, nou gen yon bèl meni. Gastronomi lakay mwen, ou konn se premye bagay m ap leve anlè. Paske m konnen ke nan Karayib la, n se yonn, pou m pa di nan mond lan menm, nou se yonn nan, nou gen yon gastronomi ki rich anpil, ok? A nenpòt kote ou pral w ap jwenn yon bon legim. Pale m de sa. Bon bagay. M gon pla k santi l anpil ke Dominiken pa t familyarize l avèk ki se taso kabrit. Taso kabrit, ok. Yeah, se pou yon pla ke, se yonn nan pla m gen plis santi la menm nan pli avèk Uber Eats. Kounye a rantre ladann nan tout fòs. Avèk fòs. E se pla m vann pi chè tou. E jan w prepare l la tou wi. Wi, ou konnen gen ti touch pa nou. E jan w prepare l la tou, papa, konnen m twòp. Paske aprè 11 an. Sonje dènyèman w te bay yon lasagna, sa fè pa l anpil wi. Sa fè pa l anpil wi. An gwo men, se sa men. Bon bagay, bon bagay. Brother, se yon rèv, jodi a kon reyalite. Ki vin yon reyalite, ki vin yon reyalite. E nou te kòmanse an 2016 avèk Sassoon de Casa. An 2019, nou pran inisyativ, nou te kòmanse avèk L'Aromat Créole. Aprè ak anpil bagay, anpil difikilte nou jwenn sou wout la. Bon, nou te fè yon ti kanpe, nou fè pa yon ti chanjman, nou fè yon gwo chanjman. Nou chanje non nou, men nou toujou rann menm sèvis la. Se non sèlman ki chanje, men eksperyans la se menm. Menm bagay la. Menm bagay avèk nou ogmante, e kounye a nou gen yon meni ki pi rich, nou pa sèlman, paske nou an Repiblik Dominikèn, nou pa sèlman fokis sou ayisyen, sou, bon, sou piblik, sou gastronomi ayisyèn nan sèlman. Nou gen anpil pla dominiken tou nan plat nou, nan meni nou. E pou nou ka vann nou yon eksperyans ki bèl, men so m ankouraje nenpòt moun ki vini lòt kote, ki soti lòt kote, pase vizite nou. Referans lan se nan Aroma li ye. Se Aroma li ye. Se menm plas la, nou anfas wout sa, ou konprann? Bon bagay. Menm pozisyon an, epi, e nou fè yon melanj de piblik. Paske la, m ka di ke se youn nan lokal ke nou gen 4 ras diferan k ap travay avèk nou la. Gen Kolonbyen, mwen gen Venezyelyen, e nou menm ki se Ayisyen, avèk Dominiken ki se klè ke se lakay yo nou ye. So nou kreye anplwa pou anpil. So vin fè eksperyans la ansanm avèk nou. E m wè moun yo janti tou, yo konn jan akeyi moun. Moun yo trè janti, hein. N ap edike yo. E pou lòt antreprenè yo k ap swiv ou, ban m yon ti mesaj non. Monchè, se yon bagay m pap, fò m di w tou. Se yon pwojè ke maybe ke mwen reyalize, men se avèk sipò anpil antreprenè. M ap voye yon salitasyon espesyal pou Bèto Bèl Plezi, Bèto Lamanjay. Sa se frè m, sa se zanmi m. Bon bagay. M ka di ke jiskaprezan, sa k ap fèt la la, Lamanjay pa la ankò, men Lamanjay la anndan Aromat. Li gen pyè pa l. Non, Laromat, Lamanjay la. Se menm plan, se pou menm Santiago a. N ap travay, n ap fè yon bagay pozitif. Anpil respè pou Bèto, man. Se yon frè ki ede nou anpil. Anpil respè, man, pou tout zanmi m. Si m ta kòmanse pran site non, man, m p ap fini jodi a. Ok? Kenbe la, felisitasyon, epi Aroma l ye. Epi, n ap avanse, n ap fè sa nou gen pou fè, epi ke kominote a swiv nou, fè bagay pozitif. Vwala, medam, mesye, se nou t ap pale ansanm avèk PDG Carl, ki li menm ki mete inisyativ sa kanpe. Se te yon rèv, men finalman ki devni yon reyalite. Nou la, n ap kontinye fè w viv aktivite sa. N ap retounen talè konsa pou nou kapab kontinye montre w kòman aktivite sa li menm l ap dewoule. La, nou nan antre klèb lan. Talè nou t ap montre w pati restoran an. N ap fè yon ti mache, nou pral montre w espas klèb lan, ok, jan w kab gade l. Donk, sa a se premye rantre a. Donk, moun yo ka chita la, ok, y ap enjoy yo. Donk, se yon peyi klèb, ok, se yon peyi klèb, medam, mesye. Donk, jan w kab gade l, PDG Carl, li menm, li fè yon bagay, sensèman, ki enpakte kominote ayisyèn nan k ap viv nan Santiago. Mentnan, la, jan n te di l deja, nou la pou nou montre w tout espas la nèt. Donk, la a se yon kote ki ka pran yon pakèt moun, nenpòt djaz ka vin jwe la a. Sa a se espas bar lan. Jan l te di n deja, l ap travay ladan l. Men avan lontan, l ap fini. Donk, men nou te tyen aske nou sèlman vin montre w kòman travay la ap mache, piske l poko fini. Sa se espas VIP an y ap prepare la. Jan w kab gade l, PDG a deja di n yo poko fini. Sepandan, gen gwo travay ki deja fèt deja. Men jodi an, n ap plis fokis sou pati restoran an, jan nou te deja pwomèt ou li, medam, mesye. Piske travay la byen fèt, setup la byen fèt, medam, mesye. Donk, li vo lapèn. Donk, bagay pwòp, bagay moun serye. Donk, nou espere, kèlkeswa kote w sòti, enben, ou kapab vin enjoy ou la pou kapab retire strès. Lè nou konnen ke jan moun an Repiblik Dominikèn yo chaje avèk strès. Sepandan, ou ka toujou chwazi yon kote pou kapab vin pran detant ou, vin enjoy ou, medam, mesye. Ou gon ide de Aroma? Enben, la a, jan w ap gade l anlè a la a, se Aroma Chicken, medam, mesye. Pandan kameramann nan ap montre w kòman antre sa a ye li menm, premyè vi sa a, ok, vi sa a k anlè a la a, jan w k ap gade l lan, se kote pou moun yo chita pou yo enjoy yo, se kote pou yo kapab distrè yo, moun k ap manje, moun k ap bwè, eksetera. Donk, se yon espas ki byen fèt, se yon setup ki vo lapèn nan Aroma Chicken, medam, mesye. Non pa m, se Dalès Seneksan, epi nou gen Ruben ki li menm ki dèyè kamera yo, k ap jere imaj pou nou. N ap tounen talè, medam, mesye. Bonswa.